Bonjou timoun, kòman nou ye? Kòm mwen te di nou deja, jodi a resitasyon nou t ap fè, men m chanje ide. Kounye a la, nou chak la pral pase devan pou n vini di ki metye nou ta renmen al aprann lè n fin lekòl. Nou chak la pral pase devan pou n di ki metye nou ta renmen al aprann. M ap kòmanse sou Grann Sentàn. Grann Sentàn pase devan pou di ki metye ou ta renmen al aprann lè ou fini lekòl. Mwen menm mèt la, Pèp ayisyen, nou pral kriye. Mwen ta renmen vini présidente de la République d'Haïti. Pou m ka ranje peyi a. O o, prezidan se nenpòt moun ki fè l. Bon, ou lekòl, menm vèb avoir w pa konnen. Kounye a la di, e prezidan ou ta renmen al ye. Prezidan kisa? Prezidan bouda chire? O, mwen ta di konsa lè w fin lekòl, ou pral aprann. Ou pa mal aprann non. Ou ta pral mande w plas nan meri a. Ey, ou fin lekòl, ou gen 50 konbyen tan, ou nan senkyèm ane. Konbyen tan ou rete pou fin lekòl la? Ou konn fini tan. O mwen ta di konsa lè w fini, si w ap fini tou, w al fin fè ti rès tan Bondye ap ba ou a nan meri a, w ap touche de gouden. Byen. Ebyen, ok prezidan Grann Sentàn. M ap tann ou lè w rive sou pouvwa a. M a wè sa w ap fè. Se pa nan antèman m a gentan ale anvan. Anvan w rive sou pouvwa a. Yo pran nan antèman m ale. Nou wè zanbo pral sou pouvwa wi. M fin avè w. M ap, ou konnen tan ap pase. Ban m pran papa klas. Papa klas, ki metye w ta renmen al aprann lè w fini lekòl? Mwen menm mèt la, lè m gran, Pèp ayisyen, nou pral m ta renmen vini yon enjenyè, enjenyè pou mwen konstwi bèl mezon nan peyi Dayiti. Bèl mezon, paske m ap yon gwo enjenyè. O o, ou ta renmen al aprann lè w gran, enjenyè. Bon, n fin rabi lekòl, nou fè yon pil tan nan yon klas. Kounye a la, nou di enjenyè n ta renmen al aprann. Enjenyè moun ki te fò lekòl. Enjenyè moun ki fò nan matematik anpil wi, k al enjenyè. Menm vèb avoir w pa konnen lekòl. Kounye a la, ou nan senkyèm ane ou pa konn vèb avoir. Ou ta renmen al enjenyè. O, moun ta di konsa ou pral chèf pèl. Chèf pèl yo pran pou brase mòtye pou moun. O o, enjenyè pa sanble w. Lòt la li menm li di l ta renmen prezidan. On plas nan meri a pou l al chèche. Ou menm w a chèf pèl. Ou mèt silans bòs papa, papa klas. Ou mèt silans, m tande w ta renmen al enjenyè. E nou menm sa k ka al aprann enjenyè a? Zanmi, ou al chèf pèl. Di sa, e pa w te pè di sa, m di l pou ou. Eliot, sa w ta renmen al aprann ou menm lè w gran? Mwen mèt la lè m gran, m ta renmen vin yon basketè pou m reprezante Ayiti nan lemonn. Nèg kraze m djòl li k ap tche l. Sa w ta renmen ye? Basketè? Ou lè pa konn yon basketè? Basketè nèg ki wo anpil wi yo ye. Ou menm ou wòtè w krache, ou ta renmen al basketè? Basketè nan kisa? Mwen nan pa pakèt bann metye k twòp pou nou. O mwen ta di konsa w ta renmen al yon ti machann k ap rele piwli 3 pou dola nan mache a. O mwen, y a pase bouwèt sou tèt ou. Doktè Steve, sa w ta renmen ye? Kòm w tou gen doktè nan non w. Ou genlè ta renmen al doktè? M pa konnen. M pa konn sa k nan lide w. Gen pou wè sa vre ou menm. Kòmsi mèt la te konnen. Bò sinyati m e doktè li ye. E doktè m ta renmen ye. Depi lè m fèt, manman m te tou di konsa, e doktè pou pitit gason m nan ye. E doktè m pral ye. Ou wè m tou gen blouz mwen sou mwen. E doktè m ta renmen ye. Pou m ap swanye anpil moun. An, ou pa di ki doktè non. Ou konnen gen anpil doktè. Gen lè doktè zwazo men doktè zandolit. Ebyen, oke lèzanfan. Nou mèt antre lakay nou. Nou gen randevou demen ke nou ap fè yon joune fransè. E tout elèv fò l pale fransè pou mwen. Si yon elèv pa pale fransè, m ap mete l deyò nan sal la. Oke? Yo sone, antre lakay nou.